Poukisa li pi fasil pou yon machin frape yon chyen ke yon machin frape yon kabrit an Ayiti? Poukisa tou li pi fasil tou pou yon machin frape yon chyen ke yon machin frape yon kochon? Alòske ant de bèt sa yo, selon nou menm, kiyès ki pi entèlijan? Bonjou, bonswa entènèt, se Marc Henry pou yon nouvo videyo. Nan videyo sa, nou pral ba w tout detay de bèt yo. Poukisa chyen an li menm li fasil viktim? Ebyen, nan espès animal yo, yo pral fè w konprann ke kanivò yo avèk bèt ki èbivò yo, yo menm yo gen chan vizyon ki diferan. Lè w pale de chan vizyon, ann gade diferans ant bèt sa yo. N ap gade nou wè kanivò, nou wè èbivò, nou wè omnivò. Kanivò yo, n ap gade nou wè tig ladan l, nou wè lyon ladan l, epi n ap wè nan èbivò yo, yo menm, se sa ki manje zèb yo, n ap wè nou gen lapen, nou gen cheval, n ap wè nou gen kabrit, n ap gade nan omnivò yo, nou wè nou gen makak, nou gen rat, nou gen sourit. Tout sa yo gen chan vizyon diferan de lòt. Pral esplike w. W ap gade wè kanivò yo yo menm, yo pote zye yo, de zye yo devan, kidonk yo menm objektif yo se vize egzakteman pwa yo sible a. Kidonk, ki diferan de èbivò yo, ann di yon kabrit se yon èbivò. Li se yon èbivò, se paske li konsantre l sou afè zèb sèlman. Kidonk, afè bagay vyann, bagay sa yo pa pou kabrit. Kontrèman avèk kochon li menm ki se yon omnivò ki manje tout bagay. Bèt sa yo, depi w wè yo, depi w wè yon espès animal, ou wè li pote zye l de bò tèt li, ou mèt gentan konnen li pa yon danje pou lòm. Li pa yon danje ni pou ou, paske li menm li se yon èbivò, paske chan vizyon li menm se manje epi gen kontwòl tout anviwònman w. Men kontrèman si ou ta nan yon forè, ou ta wè yon animal ki pote de zye l devan tèt li, menm jan ou menm lòm ou pote de zye w devan tèt ou, ou wè l ap vin jwenn ou, si w ka kouri, kouri pou li paske li menm le pli souvan li pa ka pa yon kanivò, li pa ka pa manje chè, sa di l ka yon pwoblèm pou ou. Men si w wè bèt la li menm de zye l se bò tèt li li ye, ou mèt gen kalm paske li ka pa ka fè w anyen. Ebyen, se sa ki pral fè chyen an toujou pi fasil viktim sou kabrit la, paske chyen li menm li gen kapasite pou l wè yon sèl kote, tandiske kabrit la ka wè de kote an menm tan. Mèsi dèske w te gade videyo sa. N ap mande w toujou ankouraje travay la pandan ke w ap kite yon like, w ap kite yon kòmant epi w ap pataje travay la pou nou.